Ann fè yon ti pale de sa. Moun ki gen pitit ak moun, yo pa ansanm ankò. M wè gen anpil fanm ayisyèn sou nèt lan, se kòmsi depi yo tande vwa Yves kòmsi m wè yo pantan yo sote. Si m pale de Yves m wè yo sote. Kòmsi yo, huh? Oh my God, je fi sa chèch. Oubyen, oh, that's so nice, jan l pale de. Ban m di nou yon ti bagay. Jis paske ou menm, mari w pa avè l ankò, mennaj ou pa avè l ankò, papa pitit ou pa avè l ankò, ou bat li, ou sal li, ou fè whatever sa w fè a, tout fanm pa oblije fè menm bagay avè w. Tout gason kote w kite avè l la w gentan ba l child support malgre l se pi bon papa k te ka egziste. Malgre ke li se pi bon gason, pi bon fanm ki te ka manman ki te kapab egziste. Ou itilize pitit ou pou fè l mal la. Tout fanm pa oblije fè menm jan avè w. Paske m wè depi nou tande, se tankou Yves bò kote m nou tande l, se kòmsi m wè, oh my God, oh my God, Yves la, Yves la. Non, tout moun pa menm jan avèk nou. Tout moun pa menm jan ansanm avèk nou. Jis paske nou maltrete moun ki te nan vi nou, nou sal li, nou ba yo child support, ou konprann, nou ap pede monte desann nan kot avèk yo, nou sal imaj yo, nou sal non yo, tout moun pa oblije fè menm bagay ansanm avèk nou. Gen moun ki pa ansanm ankò ki still respekte youn lòt. Gen moun ki pa kapab ansanm, relasyon yo pa kapab mache, yo gen timoun ansanm, yo konn valè sa. Yo konn lanmou sa ke yo sipoze genyen, inite sa ke yo sipoze genyen pou pitit yo. Ok? Gen moun ki konn sa. Gen moun ki konnen jis paske moun nan pa nan vi l ankò, li pa oblije itilize pitit moun nan kont moun nan. Pou moun nan te gentan pa ka wè pitit li, moun nan gentan pa ka vin lakay li, li pa ka viv sou menm teritwa ak moun nan, li pa ka pale a moun nan, li pa ka salye moun nan, li pa kapab. Non! Sa yo bagay moun bèt. Sa yo pa bagay moun. Sa yo bagay chwal, kabrit, bèf. Fanm pa fè bagay sa yo. Gason nòmal pa fè bagay sa yo. Ou pa ka itilize pitit yon moun kont moun nan. Paske lè w fè sa, pa bliye ou pa fè sèlman moun nan mal, ou fè timoun nan mal. Timoun mwen yo, leve ak manman ak papa. Yo konn lanmou manman ak papa. Menm si Yves ta vin pa ta sou menm teritwa avè m ankò, l pa ap viv nan menm kay avèk mwen ankò. Pitit mwen ap toujou al lakay li, m ap respekte madanm ni, m ap respekte fwaye l, m pral manje lakay yo, m ap bay blag avèk yo, m ap ri avèk yo lè desanm rive, kado prale, kado ap antre lakay pa m, paske nou gen 2 timoun ki pa sipoze sòti delenkan, ki pa sipoze pran egzanp lakay yo pou y al pote l bay pitit pa w la demen. Paske se nou k leve delenkan, se nou k leve fanm tè nou, yo bat pitit gason nou, yo sal imaj pitit gason nou, lè ti gason an menm rive lakay nou avèk pitit fi nou, l al bat pitit pa lòt moun, l al sal fanm pa nou, li pa okipe pitit li, l fè avèk pitit pa lòt moun, mwen m p ap leve vagabon, m ap leve yon òm. M ap leve yon gason. Lè Vèwonn pran pitit ou al marye avè l, m vle pou l kreye yon fwaye avè l. M vle pou l kanpe nan fwaye l. M vle pou l jwe wòl papa. M vle pou l respekte pitit ou a. Lè Vewonika sòti, l kite lakay mwen, l al marye avèk pitit pa w la. M vle se pou l konn valè gason. M vle pou l konn valè se yon nèg nwa l gen nan men l, li sipoze ba l 10 000 plis valè toujou. Li se yon nèg nwa l gen nan men l, li sipoze goumen plis pou li toujou paske nèg la deja an danje deja devan lasosyete. M vle se pou Veronica kanpe pou l defann mari l, pou l goumen pou pitit li, pou l ba pitit li edikasyon. Paske pitit pa m nan pral pran pitit pa w la. M p ap leve delenkan, m p ap leve vagabòn. M ap leve 2 timoun. So, sa ki trase la a, se li yo pral pote ale. Pou te alèz, fò te wè youn t ap di lòt betiz, timoun yo t ap rale bò isit bò lòt bò, timoun yo t ap dechèpiye bò isit bò lòt bò, timoun yo te san vizyon, pa t gen anyen pou yo, epi y ap pran egzanp, y ap ranmase anba men nou, epi pou y al vin viv a pitit pa w la. Se nou menm manman wi ki kreye krèm gason, ki kreye krèm fanm yo. Se nou menm manman. Krèm gason k nan men w lan, se yon manman ki elve l pou ou pou l krèm gason. Se nou menm manman, papa ki elve krèm gason, krèm fanm yo. E se sa nou fè a, se sa n abitye a, bay kalòt. Sa fè de moun gen dwa pa kapab ansanm paske sa pa mache. Sa pa vle di yo pa renmen youn lòt. Sa pa vle di ke yo pa sansib pou youn lòt. Sa pa vle di ke yo p ap la pou youn lòt. Sa pa vle di yo sipoze enmi, dechire, bay child support, sal youn lòt, bloke youn lòt, ap voye leta bò isit, leta bò lòt bò. Paske m wè nou toujou sezi. Oh, oh, eh, avè Yves lakay li. Yes. Nou gen 2 timoun. Pa gen wout pa bwa. Vèwonn avèk Veronica pa gen wout pa bwa. E si m ta vin fè yon lòt vi, l ap toujou menm jan an. Si Yves ta vin fè yon lòt vi, l ap toujou menm jan an. Li sipoze toujou menm jan an. Paske m ap leve 2 timoun. M p ap leve yo pou ou. Ou pa ka di m kijan pou m leve pitit mwen. Ou pa ka di m kisa pou m fè k ap bon pou fanmi m. Ni ou pa ka di Yves tou sa pou l fè k ap bon pou fanmi l. So bagay n ap sezi m wè depi nou tande Yves. Ay, woy, hey Yves, men mesye Yves, like, cut that shit off. Cut it the fuck off. Because w ap tande Yves for the rest of my life. W ap toujou tande Yves. Depi m ap viv, m ap respire, w ap tande Yves. Nan siksè, nan malè, kèlkeswa sa li a, w ap toujou tande Yves. W ap toujou tande Blondie, w ap toujou tande Yves. Ou konn sa k fè sa? Veronica, Yves. Sa se Veron, se Yves li rele. W ap toujou tande Blondie, w ap toujou tande Yves. So bagay sote n ap sote chak lè nou tande Yves, oubyen depi si m on kote nou wè Yves, m wè tout moun sote, m wè tout moun panike, m wè tout moun gen pwoblèm nan, cut that shit off. Yves cannot go nowhere, I cannot go nowhere. Nou gen 2 timoun. Lè Veronica fin kite lakay nou, l al nan kolèj, Veron ale, yo marye, kounye a yo pral pot pitit pitit nou ba nou. Misyon an kòmanse pi rèd. Misyon an kòmanse pi rèd. Paske kounye a la nou pral gen pitit pitit nou. Nou pral gen pitit pitit nou kounye a pou nou elve. So, ti bagay, ti banben, ti vagabon, vagabòn n ap jere yo, m pa jere bagay sa yo. Mwen se yon moun edike, mwen se yon moun moral, mwen se yon moun fòmasyon, edikasyon, fòmasyon e enfòme tou. So gen vi ki pa pou mwen, yo p ap janm mwen menm. Vi w ap mennen an, trennen nèg ou a paske l pran yon lòt fanm oubyen paske ou menm ou gen yon lòt nèg, w ap fè l monte desann nan leta, sal li, ba l child support bò isit, fè l pa ka jwenn travay, fè l, ou fini avè l la, li p ap janm nou menm. Sa nan fwaye pa w, nan vi pa w, yon lòt moun pa oblije fè l. Paske mwen m pa bezwen de lè. K ap toujou rich paske bèl fi m, y ap toujou ban m lajan. Paske krèm gason sa m ba yo a, m s on moun la, nan 10 an ankò k p ap depanse kòb nan Gucci, nan Louis Vuitton. Se bèl fi k pral ban mwen yo. Paske m ap leve yon gason. M ap leve, oh, m ap leve yon gason. Wouch! Nèg la afektye, nèg la respektye, nèg la gon lanmou lakay li, m pa konn wè yon nèg gen lanmou konsa. Wè pitit gason m nan, l gon lanmou. Kòmsi lè m gade l, m santi m damou, m santi m in love, m santi m di, shit, gad on nèg, wouch, gad on gason, gad on krèm gason m ap elve. Gad on gason, gad on gason m genyen, waw! Pitit gason m nan. Pitit gason m nan. Lòt semèn nan la, bagay achte Gucci a, se chita m ap chita, m ap rele bèlfi m, m ap di, cheri, m fèk wè Gucci sòti a yon valiz la wi, tu n'as pas remarqué bébé? L ap di m, c'est vrai manmi Blonde, ok je vais voir, attends-moi manmi Blonde. Oh wi, paske m gon gason, wi. Mwen gon gason. Oh, mwen gen gason, m gen gason. M gen gason, timoun. M gen gason wi timoun. M pa ban nou manti. La crème de la crème. Crème de la crème. Bon krèm pwès la, lè w lage l nan kafe, gade kafe a kole. M gen gason, s on gason m ap elve. Ou wè Veronica li menm? Mwen m rele l Michelle Obama. Fanm nan bèl. Fanm nan wo. Fanm nan gen bèl kò. Po Veronica, wouch, po l. Ti po l. Ti po l, ti po l. Plim zye pitit la. Kon cheve. Lè fini, menm ri pitit la pa ka ri fò. Men entènèt mwen tonbe. Timoun, wè Veronica, menm ri l pa ri fò. M pral montre nou kouman Veronica ri. Mami! Mami! Oh my God! Veronica k ap ri wi. Li menm k ap ri wi. Mami! M pa konprann sa k ap pase entènèt mwen la. Ok? Li pa pale fò. Li pa ri fò. Se lekti, book, achte liv maten, midi e swa. Lè w wè l chita anndan, ti linèt li sou pwent nen l, epi liv yo nan men l, l ap li, se òdè liv. Pitit, liv ki gen anndan la, gwo bibliyotèk la, liv, liv, liv. Madanm nan achte liv, madanm nan achte liv, li li, li li. Wouch, fi a zuzu, fi a pwòp. Because I was playing with him, and then he pushed me, he pushed me in my chest, and now it's hurting. Talk to your son, please, because he pushed me. Epi mwen, mwen pran m leve. Vewon! Kisa m di w? M pa di w piga lè w ap jwe ak tifi piga w pouse yo, piga w frape yo fò, tifi gen tete, yo gen anba ti vant, ou pa ka frape fi fò, ou pa ka sesi, ou pa ka sela. Epi Vewon menm, I'm sorry, I didn't mean to, I'm sorry mommy, I'm sorry. M ap elve timoun. Se timoun m ap elve. M p ap elve ti bèt. M p ap elve jenn gason k pral di fanm betiz. M p ap elve jenn gason k pral frape men sou fanm. M p ap elve fanm ki pral krache nan figi gason. M p ap elve fanm ki pral di gason betiz. M p ap elve fanm ki pa konnen ke si yon gason chwazi pa avè l, li pa oblije itilize pitit li kontre li. So w pa ka vle pou m fè sa manman w te fè w lan, sa w ap fè pitit ou an, mwen menm pou m fè pitit pa m ni. Non. E mesaj sa pa sèlman pou gason, pou medam yo non. M voye l bay anpil jenn gason tou, anpil vagabon k p ap okipe pitit yo nan lari an. Anpil vagabon k pa fokis sou vi pitit yo, se vi pa yo ki konte anvan. M voye mesaj sa pou nou tout. Mwen m p ap elve jan de moun sa yo. Ok? M ap elve timoun. M ap elve timoun lè yo sot anndan lakay pa m, lè yo rantre anndan lakay pa w, pou bat bravo pou mwen. Lè pitit gason m nan parèt devan w, li di w, mwen ta renmen marye avèk pitit ou a, pou fè, Oh, Jezi, jan m priye pou bagay sa, wouch, mezanmi. Pou al fè djòlè pou pitit mwen nan travay, pou di, mezanmi, pitit mwen jwenn yon ti gason, wouch, mezanmi, oh, gad yon ti gason, woy, e Jezi k voye ti gason sa nan fanmi an. Fanmi an te bezwen yon gason konsa. Se jan de gason sa yo m ap elve mwen menm. Ok? So, fwaye pa m, fanmi pa m, pitit pa m, vi pa m, p ap janm menm jan ak vi pa w. Ok? So, sa w ap tann nan, afè depi w tande vwa nou youn bò kot lòt, m wè w sote w ponpe a, w ap tande l ap toujou konsa pou lavi. Paske nou gen de timoun n ap elve. Li se yon devwa, li se yon misyon, se manman ak papa ki elve pitit. Sa ka rive manman avèk papa pa kapab ansanm. Men sa pa dwe pou l afekte pitit ou, sa pa dwe pou l destabilize pitit ou, sa pa dwe pou detwi nèg la, sa pa dwe pou detwi fanm nan, sa pa dwe paske nou pa kapab ansanm kè w pa kapab kontan, sa pa dwe kè pa m pa kapab kontan, sa pa dwe, li pa vle di anyen nan sa. Lè w renmen yon moun, ou renmen byennèt li, menm si byennèt li se pa avèk ou. Lè w renmen yon moun, ou sansib pou souri l, menm si souri l se pa bò kote pa w. Paske w konn pa ka byen, ou konn pa ka viv avèk yon moun, an fi ak gason, gason ak gason, oubyen fanm ak fanm, nan relasyon, pandansetan moun sa se pi krèm moun nan zanmitay. Aprann konn sa. On moun konn pa on bon mari, on bon madanm, men l s on bon manman, l s on bon papa. Jis paske l pa on bon mari pou ou, oubyen l pa on bon madanm pou ou, pa anpeche l jwe wòl manman oubyen wòl papa. Wòl zanmitay la. Ou gen dwa pa kapab avèk on moun nan relasyon amourez ou. Li gen dwa pa pral ankenn kote. Nou pa, malgre tout sa nou fè, nou bwate, nou bwate, nou bwate, nou bwate, nou bwate, li pa kapab. Li pa kapab. Men sa pa vle di ke moun nan pa kapab nan vi w poutèt sa. Gen wòl ou ba yon moun jwe, li gen dwa pa ka jwe l. Li gen dwa pa ka jwe wòl bandi, li pa ka jwe wòl aktè. Konsa tou li gen dwa se wòl bandi a l ka jwe oubyen se wòl aktè a l ka jwe. Aprann aksepte wòl moun nan kapab jwe nan vi w la. Jis paske w vle moun nan jwe wòl madanm oubyen jwe wòl mari an, li pa ka jwe wòl la pa vle di ke li pa ka jwe yon lòt wòl nan vi w. E lè w gen timoun, ou pa ka aji menm jan si w pa t gen timoun. Lè w gen timoun, ou gen ke. So lè w ap janbe dife a, fòk ou, ou pa ka annik leve w di ban m janbe dife. Fòk ou plwaye ke w anvan. Paske ke w ap pran dife, w ap boule. Ok? So afè m wè n ap jump. Depi nou tande nou menm kote an. Paske talè a live la ta 1500 moun, nou tande vwa Yves m wè l gentan monte, epi tout moun ap, men Yves, men Yves, men Marie Blonde, men Marie Blonde. Nou gen 2 timoun, se sa m vle w konn nan tèt ou. Depi w ap viv sou tè sa, pou jiskaske w mouri, w ap toujou wè nou ansanm lè fèt yo, w ap toujou wè nou ansanm lè fèt Nwèl, lè Thanksgiving, lè yon seri de bagay, gradyasyon lekòl, w ap toujou wè sa. Paske se 2 moun ki elve timoun. Ke chak moun fè wout pa yo, chak moun marye gen 20 lòt pitit, w ap toujou wè tout 20 timoun sa yo vin rankontre a 2 pa m yo ap fè 22. M fè 20, 30 pitit w ap wè 2, 50 pa Yves yo melanje ak pa nou yo ap fè 70, 72. W ap toujou wè l konsa. Se pa yon bagay ki osi enposib jan nou fè l parèt la. Se edikasyon an ki tou pa bon pou nou. Pase manman nou ak papa nou, depi yo kite ak papa nou, depi jou yo kite a, youn ap di lòt betiz, youn pa ka parèt devan pa lòt, youn pran restraining order pou lòt, youn ba lòt leta, se goumen, se ak sa n abitye, se konsa nou elve, se sa nou fè mari nou, ex mari nou, ex mennaj nou, ex fiyanse nou, papa pitit nou, se sa nou fè yo. Mwen m pa nan nivo sa mwen menm. M pa nan nivo sa. Papa pitit ou, rete papa pitit ou. Respè, lanmou, papa pitit rete papa pitit. Ok? So m swete ti pale sa, m swete l antre nan zòrèy nou, l rete nan kràn nou, pou moun m wè k ap vole ponpe maten, midi e swa yo. M wè nou kontan depi n tande vwa nou toulè de a nan menm chanm nan. Se yon bagay w ap toujou tande. W ap toujou tande l, l ap toujou la. Ok? E no matter moun ki vin nan vi nou an, nou youn lòt lan, si l pap kapab konprann e aksepte sa, l pap ka rete. Paske vi pa m, se de timoun mwen yo. Nenpòt moun ki vin nan vi m nan pa ka deranje pitit mwen yo. E Yves menm jan. Nenpòt moun k ap vin nan vi l la tou pap ka deranje de timoun sa yo. So lè w vini, w ap pran nou a de timoun yo. Si w pa kapab, kite nou la. L ap mache konsa. Ou pa ka aksepte nou a de timoun sa yo pou nou jere tansyon timoun yo, jere edikasyon yo a, babay. Paske mwen m ap elve timoun, m pa bezwen ti vagabon, ti delenkan, ti vagabòn, ti delekan. Ti delekan, delekèn, m pa konnen kòman yo di pou fi yo. Papa Veronica la, menm jan m sot di w la. Papa Veronica toujou la, but papa Veronica pa elve Veronica. Li la. Li la, papa l la. Trè byen, li te Sendomeng la a papa l. Li te Sendomeng la avèk papa l. Paske pa bliye, papa gen de sòt de papa. Gen papa k mete w nan vant manman w lan. Gen papa ki elve w, ki la avè w, ki konn kriye w, ki konn foure bibon nan bouch ou a, ki konn ale nan, al depoze w lekòl la, al rantre w lekòl la, papa ki fè devwa avè w la, papa, papa, se gen de papa. M pa konn sou kisa nou baze pou n rele moun papa, but gen tout papa se papa. Ok? So, papa k te met Veronica nan vant mwen an, yes, dènyèman la Veronica te avè l, Sendomeng, fè foto, y al manje, mennen Veronica shopping, toujou bay lajan pou pitit li, okipe pitit li trè byen, renmen pitit li tankou de je nan tèt li. So li la. Yves se papa Veronica tou. Li pran Veronica nan men m a 1 an, Veronica, 3 novanm la, l pral fè Veronica 14 an. Konn tout doulè, tout bagay. Bon, kote mwen menm, lekòl ap ouvè m ka pa la, li menm li p ap manke l pou ou. Depi lè Veronica fèt la, ap antre lekòl. Li p ap manke anyen pou ou. Quand il s'agit de bagay Veronica, l ap bliye bagay Veron. Veronica? L ap bliye yon bagay ki gen rapò a Veron. Men Veronica, jamè. Ok? So, m swete ke nou klè sou sa. Ok?